Bonswa tout moun, non pa m se Luc May Pierre, mwen se etidyan nan INI Ayiti. Donk, m ap viv Pòtoprens, men mwen soti nan depatman Sidès, pli presizeman Kapwouj, ki se twazyèm seksyon kominal nan komin Kay Jakmèl. Bon, plante li vrèman enpòtan pou mwen, paske lè mwen plante, mwen jwenn bagay pou mwen manje, mwen jwenn de bagay tou pou mwen vann, pou mwen jere mwayen ekonomik mwen. E li vrèman itil tou nan anviwònman m, pase lè mwen gen plant bò kote m, mwen santi mwen respire byen. E plante tou, se youn nan bagay ki kapab fè mwen moun mwen ye jodi a, pase se avèk plante manman mwen al vann nan mache pou li pote kòb pou nou peye lekòl e pou nou achte lòt plant pou nou replante ankò. Mwen te patisipe nan kanpay Plante pou Rekonekte. Se yon kanpay ke mwen te aprann anpil e m wè tou se te yon gran opòtinite pou mwen. Se te yon kanpay ke INI Ayiti te lanse depi mwa me. Kanpay sa dire 3 mwa. Nan kanpay sa nou te fè 19 defi e kote ke nou te aprann plante, fè konpòs, fè jèminasyon epi tou separe fatra. Nou te gen yon gwoup WhatsApp e se la ke yo pataje defi yo avèk nou epi tou nou te gen yon chanèl YouTube ki se INI Ayiti kote nou t al gade kisa defi sa ye. Youn nan defi ke mwen te plis travay se te defi nimewo 9 la kote mwen te aprann fè ekobrik. A ekobrik la mwen te pran yon boutèy plastik ki vid epi ki sèch tou. Mwen te pran sachè ke mwen itilize lakay mwen, plastik, epi mwen mete yo nan boutèy la. Epi mwen te itilize yon ti baton, yon pikèt nou kapab di, oubyen yon ti moso fè pou ke mwen te pouse fatra pou l kapab vin solid. E alafen ke li te vin ban nou yon ekobrik kote ke ou kapab fè plizyè bagay avèk li, e ke mwen te mansyone, swa pou fè konstriksyon, pou fè mèb, pou fè yon bagay atistik nan lakou lakay ou. Men se yon metòd ke ou kapab itilize pou gen mwens fatra nan lakou. Paske nan yon ekobrik, e nan yon boutèy plastik, pa egzanp, yon boutèy koka, li te pran plis ke 40 sachè plastik. Kidonk, 40 sachè plastik. Se nan kanpay sa mwen te aprann plante nan po. Donk, nan lakou lakay mwen, se nan galri lakay mwen, mwen te fè esperyans sa ke mwen te aprann nan kanpay Plante pou Rekonekte. Mwen te plante tomat cherry. Donk, se youn nan nouvote ke mwen te gen nan kanpay sa. E mwen te aprann tou fè jèminasyon zaboka nan bokal. Epi lay tou, mwen te aprann plante lay, youn nan bagay ke mwen pa t konnen. Mwen te aprann plante tomat nan po. Donk, kijan pou mwen te plante tomat nan po sa? Mwen te itilize tè ki nan lakou lakay mwen, mwen pran konpòs ke mwen te fè nan kanpay la, epi mwen mete grenn tomat nan po sa. E aktyèlman la, m kapab di mwen gen ti tomat ki kòmanse ap mi. Donk, se youn nan pwosesis ke mwen te renmen anpil nan kanpay la e mwen jwenn rezilta avèk li. Yon moun ki panse ke li pa gen ase espas pou li plante, m panse sa ke se yon bagay ki nan mantalite, e se pa kòmsi yon bagay ki vrèman reyèl. Il sifi ke ou gon kote ke ou rete, ou kapab plante sou do kay ou, e ou kapab plante nan galri lakay ou, menm jan ke mwen plante tomat nan po nan galri. Ou kapab plante nan kwizin ou, kote w ap fè manje. E si l posib, menm anndan chanm ou kapab plante. Eseye, se nan eseye ke w ap konnen kisa ke ou kapab plante, kisa ou pa kapab.